Avan menm ke nou deside ke m pral kòmanse kreye kontni avèk telefòn mwen, e m pral kòmanse difize kontni sa yo sou rezo sosyal yo, gen yon kesyon ki trè trè enpòtan pou nou poze tèt nou. Se kisa m pral kreye kòm kontni? Jan m te di l nan fòmasyon an deja, avèk moun ki te asiste fòmasyon an deja an pèsòn, ou pa ka avoka, ou deside pral pale de medsin. Ou pa ka avoka, ou deside pral pale, pa egzanp, de videyografi. Ou pa ka, m te ka di ou se yon medsen, ou di ke ou pral pale de achitekti. Sa, li pa mache ansanm. Donk, avan menm ke nou deside ke nou pral kreye kontni, li enpòtan pou nou chita, pou nou di se kisa m genyen kòm konesans, se kisa ke m pral pale nan podcast mwen an, oubyen nan videyo m nan, oubyen nan tèks mwen yo. M panse foto, tout moun ka fè yon foto, pa oblije achitèk, tout moun nan monn nan ka rale telefòn yo fè yon foto. Men si ke m pral bay foto m yo yon liy direktiv, m pral fotografye pa egzanp mezon, m pral bay de eksplikasyon, ebyen fòk mwen asire m ke enfòmasyon m ap bay yo egzat. Se sa k fè nou di ou pa ka medsen pou ap pale de dwa, paske se de domèn konplètman diferan. Medsen an pa konnen tèm jiridik yo petèt, men avoka a li menm tou pa konnen tèm medikal yo, li kapab endwi moun an erè. Donk, se sa k fè li enpòtan pou nou vrèman detèmine kisa nou vle pale de kontni. Sa ka rive w se yon bòs chapant, ou vle pale moun yo, rakonte moun yo kòman pou yo kloure yon pòt, oke, ou konnen kòman sa fèt. Si w se yon moun ki konn fè videyo, sa ka rive w vle fè de tutoriel pou montre moun yo kòman, pa egzanp, kòman siprime yon bagay nan yon videyo. Ebyen, ou kapab fè l paske ou konnen kòman sa fèt. Pa egzanp, ou se yon avoka, ou kapab fè yon videyo oubyen fè yon podcast pou pale moun yo de dwa. Se pa grav paske ou gen konesans lan, ou konnen kòman sa fonksyone. Men li ap vrèman domaj ke, e se ilegal, ke w ap pale de yon domèn ou pa konnen, ke ou pral fè videyo sou yon domèn ke w ap di de bagay ke ou pa ka verifye, ke ou pa ka ba moun yo esplikasyon egzat de yo. Se sa k fè ke avan menm ke nou kòmanse fè yon podcast, kòmanse fè videyo pou nou pataje sou rezo sosyal yo, eseye detèmine de kisa nou vle pale, de ki moun, ki piblik nou sible. Èske se moun ki jèn n ap sible, èske se yon moun ki pli aje ke n ap sible? Li trè trè enpòtan pou nou detèmine avan menm ke nou kòmanse fè podcast nou an, se de kisa nou pral pale, de ki sijè n ap trete. E pran tan tou pou nou prepare sijè nou yo. Se pa jis mete kamera devan nou, ok, jodi a m pral pale de kwit patat. Men w pa esplike moun yo kisa yo bezwen pou yo kwit patat la. Li enpòtan pou nou prepare videyo nou yo, prepare podcast nou, epi avan menm ke nou kòmanse kreye kontni, detèmine ki tip de kontni n ap pale. Èske se nan domèn mwen ap pale, m pral kreye kontni? Oubyen èske se lòt moun ke m pral chèche, pa egzanp, èske m pral fè yon podcast pou m pale, pou m rankontre de medsen pou yo pale de sijè ki enterese moun? Èske se mwen menm ki ap fè l? Èske m gen konesans adapte pou m fè sa? Li trè trè enpòtan pou nou poze kesyon sa yo epi eseye mete de règ pou nou pa di nenpòt kwa, pou nou pa fè moun fè erè, paske gen de domèn nou ladan l, si nou di yon bagay ki pa bon, ki pa sa, li kapab mete vi moun an danje. Pa egzanp, m te pran domèn medsin, si ke w pa fè medsin, w ap pale moun yo de medsin, ou kapab di de bagay, moun yo gen dwa al aplike l nan vi yo ki kapab mete vi yo an danje. Donk, trè trè enpòtan pou nou detèmine ki tip de kontni e de kisa nou pral pale nan videyo nou, nan podcast nou yo, e nan mesaj oubyen nan atik ke n ap ekri sou telefòn nou.